Sí, dale. Hola mi gente, buenas tardes, bendiciones. Aquí estoy en el mismo lugar con la misma hora. Contento, agradecido de nuestro proyecto. Estamos apoyando a un amigo que como fue hermano, señores. En su nuevo proyecto se llama Academy. Vivan Academy. Vivan Academy, señores, apóyalo. Es un proyecto que está contenido en siete idiomas. En siete idiomas. Entre en ese contenido, en ese canal, en Vivan Academy, en creol, en francés, en americano y también en mucho otro contenido. Por ejemplo, te saludo en español, te digo hola, suscríbete. Te saludo en francés, te digo hola, abonne. Y te hablo en inglés, te digo how are you, good afternoon. Entra, comparte, no importa la nacionalidad donde tú estés. Comparte los videos, dale like y vamos a seguir creciendo de parte de tu maestro Julio César Lotería RD. Bye bye, hasta la próxima. Suscribe, abone y dale like. Bye bye. Salut, bonswa. Bonswa tout moun, tout moun k ap gade nou, tout zanmi, tout fanmi. N ap mande w yon grenn sèvis, nou renmen w anpil an pasan. N ap mande w rantre sou chanèl Vivan Academy an. W ap abòne, w ap kòmante, w ap kite yon like. Lè w fè sa, ou ede nou avanse. Lè w fè sa, ou ede nou pou n fè travay la plis pou ou. N ap mande tanpri souple chak grenn moun ede nou avanse. Travay sa, l ap enterese w anpil pou retire strès kote w ap jwenn bèl feyton, bèl videyo funny pou ri, w ap jwenn bèl animasyon. Nou konte sou ou. Ede nou avanse. Ou fè l pou nou, n ap fè l pou ou bak. Tanpri souple, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa moun ou te a, timoun, granmoun, zanmi, fanmi, abòne, kòmante, pataje. Nou renmen w anpil. Mèsi. Tchaw tchaw.